Se Sòm 91 vèsè 11 li ye. Li di, vèsè 11, 12, li di Jezi, Ou ka jete tèt ou anba, piske li ekri ke menm si w tonbe oubyen menm si w jete tèt ou anba, anyen p ap rive w. Kisa m vle atire atansyon w sou li? Se pa paske yon moun gen yon Bib nan men l, se pa paske l gon pawòl li di ki fè ke se pawòl Bondye l ap pale. Paske Satan itilize yon fraz biblik pou l tante Jezi. Sa vle di ou menm tou, kòm mwen menm avè w jounen jodi a, Satan ka toujou itilize menm Bib sa a pou l tante ni mwen ni ou. Se ou menm ki pou gen ase de fòs, paske si w rete soude nan Jezi, w ap fin pa konprann ke sa a c'est une forme de tentation. Poukisa? Paske sa pa, menm si li ekri, men li mal entèprete l, lan jan li ekri l la, li ekri a petèt se pa konsa l pran l, oubyen lefèt ke Jezi tande s on pawòl e moun nan itilize, epi pou l te fè tèt li cho. Non! Ou tande l, pawòl la, w ap analize pawòl la, w ap medite pawòl la, w ap konprann sa pawòl la vle di w egzakteman e w ap itilize l nan vrè sans pou itilize l. Frè m ak sè m yo, fò n pa kite moun vin tante nou avèk pawòl Bondye a pou l dewoute nou, pou l fè nou kite nòmalman kote nou ye, kote nou ta dwe ap sèvi Bondye nòmalman. Ebyen, chif 40 lan toujou, pa bliye nou nan tan karèm, ki se yon tan de konvèsyon. Tan karèm nan se yon tan de konvèsyon, konvèsyon pa rapò ak tèt nou, pa rapò ak Bondye, e pa rapò ak lòt yo. N ap reprann, tan karèm nan se yon tan de konvèsyon. Ki konvèsyon? Konvèsyon, fòk nou konvèti fas a tèt nou dabò, sa vle di fòk nou menm nou antann nou avèk sa nou dwe ye, sa nou ye, sa nou dwe fè, kijan nou dwe antann avèk tèt nou, apre sa pou nou antann nou avèk Bondye, pou nou aplike sa Bondye mande nou, epi pou nou fè l pa rapò avèk lòt yo. An nou wè sa nan Jowèl chapitre 2 vèsè 12.